Alò, byenvini a Zafè Nou Jwèt pou ou. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou. Nou salye tout fanatik nou yo. N ap di w sou chanèl pa w la, chanèl k ap fè kè w kontan e chanèl k ap pote plezi pou ou an. Ase souvan, nou ap pale sou gwoup WhatsApp nou an, e kòman nou kapab wè pou nou vin avèk jwèt pou nou vote pou ou, pou nou fè kè w kontan, pou nou mete bagay nan pòch ou. Se meyè fason e pandan chanpyona sa pral ouvri a la, nou kapab satisfè w, nou kapab mete bagay nan pòch ou. Men kite m di nou, sipò sa a nou jwenn li, se gras avèk mesye dam Passion du Foot yo. N ap mande w, si w ale sou Google, ou tape passiondufoot.com pou w bay mesye yo love lan, sa p ap retire anyen sou ou. Ebyen mesye, mwen vini avèk 11 ekip pou nou la. 11 ekip sa a, se a ou menm ki pral detèmine chwa ou, ki pral fè pwonostik ou sou chak grenn match sa yo. Ebyen mesye, ann al gade match yo. Nou genyen premye match nou ki se nan Liga Espanyòl lan, Villarreal k ap jwe kont Betis. Nou genyen Getafe k ap jwe kont Barcelone. Nou genyen Las Palmas k ap jwe kont Mallorca, toujou nan Liga. Nou genyen Cadix k ap jwe kont Deportivo Alaves. De chanpyona Despay lan, n ap travèse nan chanpyona Dangletè a. Nou genyen Arsenal k ap jwe kont Nottingham Forest, Everton k ap jwe kont Fulham, nou genyen Chelsea li menm k ap jwe kont Liverpool. N ap travèse nan chanpyona Pòtigal la kounya. Nou genyen Farense k ap jwe kont Casa Pia, Rio Ave k ap jwe kont Chaves. Nan chanpyona Oland lan, nou genyen grenn match sa a ki se Zyòl k ap jwe kont Sparta Rotterdam. Epi pou n fini, an Frans, nan Lig 1 an, nou genyen Brest k ap jwe kont Lens. An n di nou mesye, pwonostik nou, chwa nou, se nou menm ki pral fè l sou 11 match sa a. Alò mesye, si pwonostik 11 ekip nou yo, yo respekte, tout bagay tonbe aplon, ebyen w ap benefisye 13 750 goud ki se prim gwo lo sa. Kous lan, li lanse mesye, se pye kout. Pran devan, pou rapèl se moun ki rive avan an se li menm k ap genyen chans pou li leve gwo lo a. Kidonk, degaje nou, lage mesaj nou sou gwoup lan, pa rete ap reflechi, di w ap gentan lage mesaj ou, sinon w ap gen yon lòt moun ki ap gen chans pou l lage mesaj lan sou gwoup lan avan w, paske se moun ki rive avan an, se li menm ki lage an premye, se li menm k ap gen chans pou l leve gwo lo sa. Nou se sèl chanèl ki fè sa, nou pa pran yon goud nan men w, ou pa depanse yon goud, n ap fè kè w kontan, n ap mete bagay nan pòch ou. N ap raple w, chwazi 11 ekip yo, bay pwonostik ou, ou p ap depanse yon pyas, ou gen posiblite pou fè 13 750 goud. Ebyen, grenn bagay ou genyen pou fè pou nou, se sipòte nou, ankouraje nou, abòne ansanm avèk nou, kite yon kòmantè pou nou, paske si ou pa abòne, se ou menm k ap gen chans pou regrèt, paske tout fwa n ap lage, ou gen anpil bagay depi w pa abòne, ou kapab pèdi. N ap mande w rete konekte avèk chanèl sa pou w kapab toujou sove.